Mwen salye w zanmi pa m e m ap di w byenvini sou Zizou Tech TV. Jodi a se avèk anpil plezi nan videyo sa a m vin montre w kijan ke ou ka met WhatsApp ou sou laptop ou alèz. Deja si w renmen ide a pa neglije like videyo sa. Aprè poz la n ap tounen. Ok, mwen retounen aprè poz la. Nòmalman mwen sou òdinatè m la. Kisa m pral fè? M pral lanse navigatè Chrome. Ok, la mwen sou Chrome, epi m ale nan barre de recherche la. Mwen pral tape web.whatsapp.com. Ok. La ke m pral tape web.whatsapp.com. Etan done ke m te gentan tape l deja, li monte otomatikman, ok, epi m pral lanse l. Ok, l ap lanse la. Ok. Ok, dakò. Men paj li ouvri pou mwen an. Si w ap gade byen, li ba w tout enfo yo. Se telefòn Android w ap use, ou pral nan 3 ti pwen an. Sa w ap gade adwat la, ok. Imaj nwa, se li k kòd la. Ok. Si Android w ap use, ou pral nan 3 ti pwen adwat, epi w ap desann nan WhatsApp web. Mwen, etan done ke se iPhone m ap use, m pral desann dirèkteman anba nan reglaj la, epi l ap ban m tout posibilite pou m fè l nòmalman. Ok. La, sa se telefòn mwen, m desann anba, m ale nan reglaj, epi m al nan WhatsApp web desktop. Epi m ale m pran l, mwen pwente l sou li nòmalman. Wè, baw. La, egzakteman ke WhatsApp mwen gentan sou òdinatè m alèz. Ok, si w ap swiv byen la, w ap wè tout non. Tout non yo monte, moun ke m t ap chat yo, ok. Epi, m ap li mesaj, gade foto nòmalman ke zanmi voye pou mwen. Ok, pa egzanp, wè foto sa la, ke yon zanmi gentan voye pou mwen, vwala, ok. M ka travèse nan yon lòt diskisyon ankò. La m travèse, epi m ka al anba, kot make tape un message, epi m ale, m al ekri nòmalman. Ok. Donk se trè fasil, pa gen anyen ki difisil nou wè m fè la. Donk, ebyen se la mwen kanpe ak videyo a, m ap di w mèsi avèk ou menm ki swiv li de A a Z. M espere ke w byen konprann tout demach ke m fè yo. Babay, a la pwochèn pou yon lòt videyo.